Zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M apèn sot travay la, m kouri pou m fè yon ti videyo, yon pakèt videyo m wè k ap fè yit sou TikTok. Gon ti patnè k pran, ki pran e foto Aristide, ansyen prezidan an, li mete l, li di se nou menm k ap kraze peyi. E li pran yon lòt foto ankò kote moun Chili ap kase mayi, ap travay, di li pran yo pou l ap kritike yo. Ban m di nou yon pawòl. Pou nou menm, se politisyen yo k ap kraze peyi a, o djòl nou k ap kraze peyi a? Ou konn poukisa se djòl nou k ap kraze peyi a? Se pa politisyen yo k ap kraze peyi a. Se pa prezidan yo k ap kraze peyi a. Se nou menm. Poukisa si w konnen, si w ka gen moun nan soti l kite peyi l, li vin travay, ou pa konn konbyen timoun li kite. Pou pran foto l pou ap di men kisa l ap fè, men kisa l ap fè. Se sa k fè peyi nou an kraze. Se sa k fè Ayiti eta sa. Poukisa si w konnen Ayiti eta sa? Pase moun nan si l jwenn kase mayi Ayiti, li pè al kase l pou pa pale l mal, pou pa kritike l. Moun nan nou vin nan peyi blan n ap travay nan fatra, Ayiti moun nan pa fè l paske poutèt djòl nou n ap kritike l. Moun nan jwenn travay ap fouye tè, ap fouye sa l te ka jwenn pou l fè Ayiti a, li p ap fè l Ayiti. Lakoz de kisa? Lakoz de djòl nou, paske si l fè l n ap pran l tankou yon kritik pou li. Tankou jan nou bijou, mwen m pa nan politik avèk kèlseswa moun li ye a. Se lavi m vin chache. Mwen jwenn pou m ka fè nenpòt bagay, pou m limpi abey, pou m netwaye bey, pou m netwaye atè, m ap fè l. Travay se libète. E monchè ti gason sa k fè bagay sa kap ki nan play avèk moun chili, moun brezil, moun chili, pa gen youn ki pou nou. Brezil pa pou ou, chili pa pou ou, men kite nou bagay politik sa. Nou kite peyi nou, nou te ayiti nan nan politik. Nou kite peyi nou, nou vin nan politik pi rèd. Mezanmi ayisyen bagay sa fòk nou aprann kitel, se lakoz de dyòl nou sa k fè peyi nou kraze konsa, se lakoz de nou menm. Pase moun nan li menm li rive l sot Ayiti, travay lap fè isi a la l te ka fè l nan peyi l. Men lakoz de djòl nou l pa ka fè l nan peyi paske si l fè l nap pran l pou yon kritik pou li. Yon gwo filozòf sot Ayiti lap vin travay, nan kisa lap travay? Lap travay nan kouri dèyè yon machin. Lakay nou pa genyen l tou? Men moun nan pa pral fè l nan peyi l paske l pou lakoz de djòl nou nap kritike l. Epi nap di konsa se politisyen k kraze peyi a. Se nou menm djòl nou kraze peyi a. Pa gen okenn politisyen k kraze peyi. Se djòl nou. Avèk nou menm ayisyen nou pa eseye konprann kòman lavi a ye. Lavi a se travay se libète. Moun nan te ka travay ap etwaye beny nan depi yo peye l pou li. Fòw travay, bann mechan. Nou kite peyi nou, nou menm jan nou vin nan peyi blan nou pi rèd, nou pi mal, bann sanwont. Oh oh! Gade de zen mesye.